yon sèl fil anndan ti. E ba li yon ti pawòl. Nou gen sistèm sa, se yon sistèm va e vyen. Ou konprann? Sa se yon etidyan ki prepare li, li la, li fè li la. Ou konprann? Ay sistèm sa nou prepare pou etidyan yo, a di ke se youn nan etidyan yo ki prepare sistèm va e vyen sa. La, l ap kontinye travay. Ou konprann kisa w ap fè? Ok, jan n ap swiv la, nou ka remake etidyan DPS yo o nivo elektrisite ki an faz pratik. La, si n ap swiv byen, yo gen yon enstalasyon ki rele va e vyen. E pa sa, mesye? Wi. Ok, va e vyen an, ban m yon ti esplikasyon de li menm non, mesye. Ban m yon ti esplikasyon de va e vyen. Lè nou pale m de va e vyen o nivo elektrisite, ban m yon ti esplikasyon ladan l. Bon, donk, mouvman va e vyen nou jwenn li nan kote ki gen eskalye. Ok. Nan eskalye a, lè ou pral moute, ou limen limyè a pou wè kote w ap mete pye w. Lè w fin rive anlè, ou pa bezwen limyè a epi ou etenn. Ok. Alò, si m byen konprann, nan yon eskalye, nou kapab di w sa divize an 3 pati. 3 pati, gen lieu de départ, gen lieu de, kòman m te ka di sa, lieu de repos et lieu d'arrivée. Alò, nou pa gen nan lieu de repos a, nou gen nan lieu de départ et lieu d'arrivée. Lieu d'arrivée a, imedyatman ou rive ladan l, si w te limen limyè sa a, lè w ap moute eskalye a, lè w rive anlè, kounye la ou gen kapasite pou w etenn li. Se trè byen. Alò, èske nou kapab ban m yon ti prèv de sa ankò? Eseye limen limyè a pou mwen, jis pou m kapab gen kontwòl sa ki fèt la. Les données sorties et les données intermédiaires traitées par l'intelligence. Se sa k ap antre yo, sa k ap La, ou ka pran egzanp, ou pran sa. Ok. Sa se pou lieu de départ. Ou limen la, pa vre? Ok. Ou limen la, epi ou pran kanal la, ou moute, ou moute, ou moute. Sa se lè ou rive nan pwen darive a. Epi, ou etenn li. Ok, ou etenn li. La, n ap konsidere tankou, kòman sa rele, entèriptè. Entèriptè sa. Ok, kòman, entèriptè ki fèt la, kòman l rele? Three-way. Three-way. Ok. Alò, entèriptè sa, ou limen l ladan l, lè w rive anlè, ou etenn li. Ou pa bezwen pral desann anba. Ok. Se trè byen, mesye. Sa se premye etidyan ki fè egzèsis la. Ok. Epi nou pral eseye lòt etidyan pou nou wè kisa yo bay. Ok, dakò. Men, donk nou menm mesye ki o nivo elektrisite, nou remake n ap fè jan de travay sa yo, kisa n ap di avèk lòt jèn ki poko ka vin asire plas yo o nivo DPS, ki poko ka vini jis pou yo aprann yon pwofesyon? Kisa n ap di avèk jèn sa yo? Bon, konsèy nou gen pou jèn sa yo, nan moman n ap viv la, se yon moman ki trè modènize. Olye pou w ap travay, pou w pa gen yon, pou w ap travay, ou pa gen yon pwofesyon fiks, vin aprann nan lekòl sa a, k ap ba w yon bon baz, ki k ap pèmèt ou travay nenpòt kote ou ye. Dayè, nou refere nenpòt moun ki ta renmen vin aprann, nou refere l lekòl sa a. Ok, èske ou menm ou satisfè de travay ke pwofesè a fè ansanm avè w? Bon, menm lè ou pa konn satisfè a 100 pousan, mwen m ka di m satisfè a 100 pousan paske tout sa yo montre nou yo epi nou fè yo pratik. Ok, se trè byen. Epi lè n al travay yon kote tou, moun pa gen pwoblèm. Ok, nan moman w lekòl la, ou kòmanse ap travay? Wi. Se trè byen. Alò, mwen swete nou bòn chans nan mache travay la, menm lè nou poko tèmine, men kontinye pwouve ke travay nou kapab fè, mesye. Mèsi bokou.